Pou mwen fè souf. Mwen fè souf la. Souf la. Shit. Fò m ta jwenn yon bagay pou m pot pou manzè. Sa m ap fè la? Shit, man. Wow! Si m te gen yon sòlda m k ap pase nan bri an la, man, m ta rele misye pou misye jere m, man. Shit, man. Yo, Kolo! Oh, gade misye menm. Sa gen la menm? Sa va good, man? Ah, se mwen, papa. Oh, sa w ap fè la menm? Ah, m poze la menm. Sa k pase? Yo, sa fè lontan m pa wè w. Li prèske pa fè liy nan menm, men. Yo, ou wè pandan se tan m ap viv la menm. Ou pa konnen sa k ap travèse m la menm. Wè m vin fon ti poze la menm. Lakay la m pa ka rete. Sa k pase w konsa menm? Ban m fon ti chita, m p ap rete non menm. Men sa k pase w konsa? Sa w konnen k pase m? Ou konnen nan moman sa la, nou an karantèn, nèg p ap travay. Ou konprann sa m di w la? Ok, ok. Epi, m gon fanm nan kay la menm, sa fè depi avan yè m pa ka jwenn anyen pou m bay manzè non menm. E sa k fè, pandan m lakay la la menm, manzè bezwen manje, m pa ka ba li. Manzè di m fout mwen deyò. Manzè mete w deyò menm? Non, li di m al chache bagay pou m ba li menm. Bagay la konplike la menm, bagay la konplike. Shit, man. M pa wè sa m te ka fè nan ka sa. Men kisa w deside fè menm? M poko wè sa m te ka fè menm. Al chache travay m pa ka jwenn travay non. Men kisa w fè menm? Ou pa deside w menm? Nan lari a frè. Non, si e pou lari a m fè lari a men m pa konn. Èske w gen espwa la? Pandan m wè w la menm m panse w ka jwenn. Monchè, ou kote m pral la byen lwen menm. Kote m prale byen lwen. Bay bwas nan men m. M pa vid wi menm. E kote yon nèg m prale menm. Kote yon nèg m prale? Kote yon nèg m prale byen lwen la menm. Monchè. Kèt m pa gen bwas pou m ba ou non menn, men m ap oblije ale menn. Paske m pral yon kote ki byen lwen menn. Anben ou mèt ale menn. Ou konprann menn? M ap ba w pri menn. Ebyen n ap wè menn. Anben oke rat. Sofia! Mezanmi ki koze sa mezanmi Dat Jackie pati li dim konsa lap sèlman ale depoze yon bagay poul retounen tann dat sa poko janm vini non kot Jackie ye mezanmi Dat sa granmoun soti pou dim konsa lap vini talè m fin fè tout travay mwen m dòmi m reveye epi kounya m nan telefòn li poko vini djaje. Wi. Madanm, kòman w ye? M anfòm cheri, ou menm? Mwen byen, ou menm? M la, m la sè m, sa w regle? Ou pase wè m? Mwen la. M pase wè m la. Tann mwen. Tèt chaje pitit. M te pou kont mwen la, m byen jwenn yon moun ki pou chita avè m la pou kraze ti blag nou pitit. M te lakay la pou kont mwen tou sè m. Ou menm li byen pou n ap kraze ti blag nou la. Wi. Sa w regle menm pitit? Apa m la sè m la. E ou menm? Mwen m tèlman santi m raz la pitit. Pa tann dat Janky soti la, ou wè ti tele m ap gade la, m fin fè travay, m ale m dòmi, m fè manje, m leve, m pran telefòn mwen, m gade feyton jiskaske m pa konn. Li pa janm vini. Li di m konsa li pral depoze yon, sa l te di m li pral depoze ankò? M pa menm sonje sa l te di m, tèlman l al lontan m pa sonje sa l te di m. Sa l di m la? Kounye a m rete m ap tann li, li di m l ap vini talè. M chita la m tann li, m tann li, m tann li, m fatige tèlman m tann li, l pa janm vini. Mwen menm tou sèm, m chita lakay la m santi m raz pou kont mwen, m di a bon fò pase wè w. Aprè sa, kòman aktivite yo ye? Bon konnen, nou la n ap swiv pitit nou nan peyi pa gen travay. Lontan lontan sa pitit. Pitit o, mizè m ap pase lakay la avèk mesye a madanm mwen. Li pa janm chache travay sèm. Sa tèlman parese. Kisa? Wi, li p ap travay ou menm. M la nan kay la sòti, lè l sòti konsa mwen m panse se travay l al chèche oubyen kèk ti dyòb l al fè menm lè l pa nan travay men kanmenm fò l ta jwenn kèk ti dyòb pou l fè wi, li pa janm antre anyen m tande lòtrejou l di m li t al dèyè yon kòb nan men yon zanmi l konsa genlè zanmi an pa prete l kòb la kounya m te wè l sòti nan lari a m pa konnen sè m wi jan w wè m di w la madanm jan w wè a. Hey! Tèt chaje. Jan m di w la sè m, m pa konn sa pou m fè. Lè l antre, kisa l ba w? Anyen. E kisa w fè ki te pou li? Bon, anyen, bon l pa, sa m gen pou m fè, anyen m pa gen pou m fè sè m. M chita. M oblije pran ba nou fon. Enben, nou pase, fòk nou manje, n ap degaje pou n al travay. Ou menm si te gen travay pou w fè isi an, ou t ap degaje w fè tout sa k posib pou w al travay. Bon, M pa jwenn travay sè m. M chita nan yon kay tankou yon sa m pa konnen. Pou kont mwen, chak jou l nan lari, mande m sa l ap regle, sa l ap regle. Mesye a tèlman parese, li pap travay Gi, bon li menm, li pap travay. Li ka al chache yon kote pou l mete yon jou, paske l konnen l gen yon reskonsablite, e pa misye pa mache. Kisa? Bon, mwen m gen enpresyon, pandan l soti a la, ta sanble l te di m li pral depoze yon kourikoulou. Yo genlè tou kenbe l, paske m Ebyen li t ap bon wi sè m. Li t ap bon. Men dènyèman la pitit, se yon konpè m ki rele konpè Wood. Se li k sove la yon ti kòb li pote ki fè nou achte yon ti pwovizyon met anndan kay la. Ebyen genlè e nan men menm bò konpè sa Greg t al prete kòb la genlè li pa jwenn. E sa l ap di. Li genlè pa jwenn, m pa konnen. M pa konn sa l ap fè sè m. M pral lakay la la talè la, m pral antre, m pa konnen. Petèt kounya l ka gentan antre paske depi maten l sòti. Li pa janm wi. Ebyen sa pou fè toujou pale avèl, pale avèl dil fòk li leve pyel pou chèche yon bagay pou fè paske si nou pa ayiti la nou kite ayiti nou vin isi an la vin chèche yon bagay pou nou fè fòk li degajel poul met pyel deyò pou jwenn yon ti travay menm ke li pa gen. Chak jou m bouke dil sa sèm. Tèt chaje. M bouke dil sa madanm. Aprè sa menm, kòman fanmi yo ye? Fanmi yo byen, m toujou pale avèw, m pale avèw souvan men sèl sa. Ou konnen gon maladi kap fè aktyalite la se li menm kap fè aktyalite Ayiti tou m toujou pale avè yo yo di m yo anfòm. Wi, se pa gen pi mal sèm. E pa gen pi mal chak jou m pale avè yo yo di m yo anfòm lè sa kè m kontan se lè m tande yo lè m santi m Wi. Ebyen, li bon sèm. Li pa gen pi mal. Ebyen sa nap chèche wi pitit nou pap viv menm kote avèk moun nan. Se sante a ou bezwen. Si gen pi mal la, kisa m ta pral fè toujou? Bon, m pap travay. E sitou depi avan yè la, m kwè mari m ap kouri nan yon mwa la depi li t ap tcheke yon ti travay li. Li pa jwenn, men se pa t maladi sa petèt li ka gentan jwenn. Wi, l ap kouri nan yon mwa. Jodi an l resi soti. Li di m l ap sèlman rive deyò pou l retounen. Bondye pou mwen. M ta swete lè l vin la l jwenn son travay li te jwenn. M t ap byen kontan sa. Pwoblèm tout kote sèm. Pwoblèm tout kote. Men m pap tèlman rete non madanm. Gentan ale, w ale M prale, si l vini petèt li ka panse lòt kote m ye. Petèt m pa t di l kote m ta prale pou l ka jwenn mwen lakay. M pral rete pou kont mwen ankò, m ap bwè plis ankò paske m pa konn lè li pati m pa konn jis kilè l ap vini. M ale sèm. De tout fason pou m al mete w nan pòt la pou m pale a ou sa. Pa gen pwoblèm m pral mete w nan pòt la epi tou. N a pale ankò lè Jezi vini m ap vin. Ok, m ap rele w. Ebyen ok madanm cheri. De tout fason, bon, m te santi m pou kont mwen la. Zanmi an fèk vini la, li pale avè m byen pwòp, men kounye a men l reyale ankò, m pral pou kont mwen. Jan-Gi menm menm menm, m pa ka konprann, li pati, l di m l ap vini, li pa janm vini, mwen m pa konn sa pou m fè nan kay sa, paske depi m pou kont mwen nan kay sa, m santi m pa alèz. M ap rete rete m la pou m tann li. Toutan l pa vini, m pa pral kouche, m ap tann li epi l pap janm leve. Moun yo konn fè tout travay sa pou yo mesye, moun yo pa janm vin dèyè dokiman yo mesye. Gade radòt mesye. Kiyès sa k ap rele m nan? Wi alo bonswa. Mwen byen e ou menm? Se kiyès menm? Ah, mesye François. Ah, ok, ok, ok. Non, nou pap gen pwoblèm. Non, nou pap gen pwoblèm. Bon, se sa m fè. Jisteman, ou mèt vini avèk dokiman yo sèlman, epi tou, e, m ap òganize tout bagay pou ou. Wi, wi. Nou pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, nou pap tèlman rete pale non, pase m gon yon kliyan ki vin parèt la, m pral atyende li. M a rele w aprè, dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm afè pa m. Ya. Bonswa mesye Tchoui. Bonswa, kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Mwen byen avèk Jezi. Ou ka chita, ou ka chita. Dakò, mèsi. Enhen, kòman sa ye menm? Bon, sa trè byen, gras a Dye. Tout fanmi w, yo trè byen? Bon, yo trè byen, e fanmi pa w, kòman yo ye? Avèk Jezi, yo tout trè byen. Dakò. Bon, m aprann enfòme de ou. E wi. A wi. E m aprann tande ke ou bay trè bon sèvis. Epi bon, m jis di, m gon bagay, yon travay m bezwen fè. Epi m di bon m pase bò kote w, m wè kòman w ka rezoud sa mwen. Se jis yon CV m bezwen fè pou m al depoze pou yon travay. Ya, pa gen pwoblèm non, paske e sa nou fè. E m rete kwè sou, si w pran nouvèl de ke mwen bay bon sèvis, se sèke m bay bon sèvis, pa vre? Wi. Se sa k fè w vin la, pa vre? Wi. Ou pap gen pwoblèm pou mwen fè CV a pou ou, men m pa konnen èske w mache avèk dokiman w tou sa. Wi, mwen mache avèk dokiman, mwen mache avèk kanè m. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou mèt ban mwen kanè a, men. Dakò. Pou m fè l pou ou, pa gen pwoblèm. Dakò. Non an se Maken, pa vre? Wi, Maken. Ok. Maken Volti? Si. Ya, pa gen pwoblèm. Ok. Ki direksyon lakay ou? Wose Joaquim Pérez. E nimewo a se 70 74. 70 74? Wi. Ya, pa gen pwoblèm. Ya. Pa gen pwoblèm non. M ranpli tout done yo pou ou. E apre, sou 3 jou, ou ka retounen vin dèyè yo, dakò? Ou p ap ka jwenn li kounye a la. Sou 3 jou. Sou 3 jou, ou mèt retounen vin dèyè yo, epi tout bagay ap ok, dakò? Ok. Sa vle di vandredi si Dye vle, m ka vin dèyè. De vandredi si Dye vle, ou ka vin dèyè. Men vè ki lè? M ap vin nan lè 11 è. Nan lè 11 è, m ap disponib. Ou ka vin nan lè sa. Nan lè 11 è. Wi. Dakò. Dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi, se te yon plezi. Ok. Sa fè m plezi osi. Dakò. Ya. Ok, mèsi. Wey, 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 wey. Oh. Patnè pa m, patnè pa m. Ak gen la sèvitè. Kòman nèg ye la? Mwen trè byen, wi, ou menm. Byen ye, ou menm. Kòman sa ye? Kòman sa ye menm? Bon, ou konnen nou trè byen. Wè. Pou afè w la vin la, pou afè CV w la. Ok, ok. Pa gen pwoblèm non, afè w la. Kòman sa ye menm? Bon, tout bagay trè byen. Ou ka chita, ou ka chita. Ya, bon. M p ap tèlman rete non, bon. M oblije fò ti rete pou m ka tann sèvis. Pou m sèvis. Non, tout bagay ok nèt, tout bagay ok. M te prepare l kite pou ou, vini ou vini pou jwenn li. Epi ok, mwen. E pou m sèvi mwen, m toujou bay bon sèvis, ou konn sa. Ya. E si m pa t bay bon sèvis, ou pa t ap vin la, pa vre? Ya, monchè. Ya. Jis ou ka li li pou ka wè. Pou m ka fè yon ti li. Wi, pou si tout bagay ok. Si gon erè tou, di m tou. Si tout bagay bon tou, di m epi tou pou m ka fini ansanm avèw. Fò m fè ti gade m wè kòman sa ye. Ah, pa gen pwoblèm. Ah wi, tout la ok. Ya, ebyen ok. E pa gen pwoblèm. Ya. Ret ak Bondye. Ya, ya. Ya. E fò m ta tou peye wi la, ou konprann kòman, m te di m t ap pot bras yo pou ou. Men ou konnen kòman, men, kenbe sa nan men w. Pa gen pwoblèm gason. Ya, ya, gason. Pa gen pwoblèm. Ya, ya. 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 Ok. Pridan. Wi, bon, ou konnen, nou pa gen pwoblèm, non? Dakò, sitwayen. N ap fè pridans la. Ya. Ya, m ap tèlman rete non paske fò m soti. Yon dosye m pral ranpli, m pral ranpli la, fò m ale pou m ka fè tout bagay. Ya. M ap soti m ale. Nèg sa m wè la, misye pa ka pa yon patwon menm men. Shit, misye byen fre avèk vès. M ap rive misye an patwon pou m ka, pou misye pa joure m. Sa k gen la patwon? Oh, sa k gen la sèvitè? Anfòm wi. Mwen trè byen wi mwen. Anfòm. Sa k pase menm? Jan m ap gade w la, ou sanble yon patwon wi. Non, nèg pa patwon non, jis nou mete yon ti bagay sou nou, ou konprann? Nèg pa patwon. Men ou menm an pasan, an pasan ou fre wi. Non, sa vle di yon nèg ka fre epitou w ap mal pase wi. Oh, sa k pase? Yon nèg tankou w pa ka ap mal pase men sa k pase? Non, e di m ta di w non. Sa k gen la? Depi semèn pase a m ap chache travay menm pou kote pou m mete pou m foure bras menm. M pa ka travay menm, ou konprann sa mwen di w lan? Sa fè m gon fanm menm, fanm nan sitèlman ap ban m pwoblèm, m pa ka, m pa jwenn anyen pou m bay manzè menm. Ou konprann? M pa konn kijan w te ka jere m nan sans sa men nenpòt sa w genyen m ka lage l nan men m menm. Waw afè nèg pa bon la non menn. Bon kòm nou nan sitiyasyon e yon ti bagay la kanmenm map jere kanmenm men. Menm son kola achte pote pou madanm nan pa vre? Nou pa gen pa grav non. Kenbe sa non frè pam. Amen. Jezi beni w menn. Ya respè pou ou. Poutèt depi avan yè menn map pwomene, m pa jwenn travay epi avèk tout sòlda pa m kwaze menn, yo pa janm ka jere m menn. Ou konprann sa m vle di w la? Ya, pa gen pwoblèm. Bondye beni w, Bondye wè sa w fè a. Respè, respè pou ou. Ok. Dakò. Yon jèn gason konsa ap mande mesye. M pa kwè misye, m pa kwè misye travay li chèche li pa jwenn vre non men. Sa ka rive e parese misye parese men. A yon nèg konsa pa ta ka ap mande men. Bon, kòm se konsa bagay yo ye. Fòk gen moun pou mande. Bondye konn fè mirak menn gad kijan m kote avèk yon patwon la menn se 10,000 peso avèk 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 ti 10,000 peso sa la m pral achte m pral nan kòlmad la m pral achte yon bagay bay fanm nan petèt depi avanyè menn menn se depi avanyè menn menm anyen manzè pa janm di mwen menn petèt m pa petèt m pa ka pote anyen nan kay la pou l mesye shit aswè a la m pral byen pase avèk manzè la wi menn pa gen chwa la non menn. Wouch, m fatige. M pran ti poze la. Depi maten genlè ou poko janm vini, a sot dèyè papye sa yo. Banm wè ki nouvèl gen jodi a la. Qu'est-ce que qu'est-ce que voye m la kounya la? Wi alo. Oh sista cheri kòman ou ye doudou? Oh nou pa tande vre non. Ou konnen maladi deyò moun pa ka wè moun. Wi pitit tande sa m tande yo di manman m mouri sal te genyen menm cheri. Sa w di m la? Tèt chaje. Pito w konnen nan moman sa fò w fè anpil atansyon a maladi sa ou konnen tout moun ap malad ou konnen yo pa gen anpil moun. Wi m konprann ou cheri m konprann ou. Men kounya ou konnen m pap ka al wè w non konnen akoz maladi sa ap fè anpil ravaj nan peyi a moun pa ka wè moun bagay sa yo. Tèt chaje madanm. Hehe sa w di m la sè mwen. Hehe konbyen kòb yap fè l pou menm? Ou konnen nan moman an pa gen anpil kòb moun pap travay. Men ma sa m ka fè pou cheri. Waw! tande, pa gen pwoblèm cheri. Bon. Talè m ap Yes, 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 yes. Mari m vin kounya, m pral pale. Talè. Ah ouais la chérie. Oh, wi cheri. Nou chak jou nou telefòn wi. Ah, ou konnen kounya m rive la, m fè m prèske vin ansanm avè w wi. Kòman w ye, chita non. Eh, oh, ebyen, y ap bay notis. M te gen randevou, m prèske vin menm lè wi. Ki kote w te ye? M te sòti cheri. Toujou ap sòti. Ou sòti, w ap sòti, ou pa di m w ap sòti, ou sòti. Bon, kòman w sòti? Ki kote w t ale? Ou konnen sa w te pale avè m nan li m t al regle. Kisa? Sa w te pale avè m nan li m t al regle. Ah, ok, ok, ok. Sonje? Kounya, kounya m sonje. Ou konnen m pa t ap sòti san m pa regle. Men di m non, kòman w ap fè bagay yo? Te pa. Ah, an palan de sa, m grangou anpil la. Pandan w ap pale la, m grangou. Chay, ou konnen sa w te di m al regle la, fò m ta regle l. E kounya m ap pa regle la, cheri. Di m non, avan, èske w regle papye yo? Sa w ta regle a, w regle yo? Papye yo? Eh, m regle papye yo. Papye yo la. Ah, ok, ok. Ah, tèt chaje. Ou grangou anpil, ban m al Allez, vas-y, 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 la. Grangou, mezanmi. Mwen nou ret la nan sèl telefòn bagay. M al fè ti manje w konnen w renmen an. Ki manje w pral fè la pou mwen? M al fè yon ti fritay a vyann, m fè ze, ou renmen li. E li m pral fè pou w la. Mete m degaje m non, paske m konnen w renmen. W ap mete l pou mwen la? M pral fè yon ti vyann la avèk yon ti bannann peze la, cheri. Non, men mwen la gen la m pase nan bouch mwen ditou. Talè bebe, talè. M ta achte yon ti bagay la pou w. Men degaje w, degaje w. Yeah.